vle m rakonte w. Zafè fanmi for life. Kijan nou ye tout moun, se Mister Saint Beat e nou konn vwa sa deja. E map di tout moun sorry sou chanèl la si nou wè ke m pat janm lage anyen. E se pa fòt nou, nou gen kèk bagay nou tap regle, fò n te fin regle l pou n te kontinye avèk pwogramasyon nou te gen sou chanèl la. E kòm nou ka wè nan deskripsyon an, e m vini avèk Èske w te konnen ankò? E m pa bezwen di plis, se nou gentan wè ki atis mwen pral prezante. E m ap di tout moun, si w potko abòne avèk chanèl la, si se premye fwa w moute sou chanèl la, pa bliye pou w abòne, ou ka ban m on like, ou ka kite on kòmant pou mwen tou, ou ka kite on kritik, e sa w renmen, ou ka di m tou ki atis ou ta renmen m pote pou ou, ki biyografi atis ou ta renmen m pote pou ou. E san n pap di plis, n ap pran poz, n ap tounen talè. Èske w te konnen? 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 Ok, nou retounen ankò, ki atis nou vin prezante w la? Atis n ap prezante w la, li rele Jimmy Yo, jan kòmsi m konnen anpil moun konn kiyès li ye deja, men gen de ti detay nou pa konn de li menm. E bon non Jimmy Yo se Jean Jimmy Alexandre, li fèt 9 mas 1974, misye se yon atis ayisyen, misye fèt Pòtoprens, misye fèt Pòtoprens. Apre kèlke ane, misye fin fè yon ekip pakou nan lakou Pòtoprens, misye fin fè yon ekip bagay, li fin kite non l, li fin pase de prezantasyon an prezantasyon. Misye t al evolye nan lakou Etazini, kote li te vin jwenn sipò Wyclef Jean, ki te pèmèt li gen kontak kèk lòt atis, li fè kèk gran featuring, so n ap vin a sa yo aprè. Misye se yon nèg ki trè sosyal, misye trè sosyal. Enstriman misye jwe se vokal li, e gita, pyano, batri. Misye te kòmanse karyè mizikal li nan ane 87 yo. Misye gen yon pakou, jan m sot di an, ki vrèman, vrèman, vrèman laj. 2006, te gen yon pwogram ki t ap fèt Bèlè, e misye kenbe pwogram sa, misye kraze l pak an pak. Se te yon pwogram USAID t ap fè, e yon pwogram kiltirèl ki te rele Clean the Street. An kreyòl, se netwaye lari a, netwaye lari a. E misye te gen pou l te sòti premye albòm ni ki t ap titre Vi Prive m. Domaj nou pa konn sa k pase, albòm sa li te vin pa sòti ankò. Pou m byen di w, Jimmy Yo pa t sèlman yon atis solo, misye fè anpil featuring, misye fè anpil featuring, misye featuring avèk Barikad Crew, misye featuring avèk Dekondane, misye featuring avèk anpil, anpil, anpil atis. Youn nan atis misye featuring ke nou pa ka pa lonmen non l, paske nòmalman li se yon ikon nan mizik ayisyèn nan, li se yon ikon ke tout moun konnen, se Shoubou, Shoubou Tabou Combo. E Shoubou Tabou Combo se yon atis e anpil moun met respè devan non l, ki gen anpil, anpil respè nan sosyete ayisyèn nan pou sa l fè, pou kote l jwe, pou kote l pase. E Jimmy Yo te featuring avè l, e gen yon mizik ki te rele Hit. E ban m fè n, ban m fè n, ban m fè n tande yon ti bout nan mizik sa a. Nou pa danse bolero ankò. Menm kan ke dans nou pa danse ankò. Hip hop kreyòl la tèlman vini fò. Misye fè mizik, misye te fè mizik tou avèk Barikad Crew. E m pral fè n gade, m pral fè n gade yon live performance, misye ansanm avèk Wyclef Jean, Barikad Crew, nèg yo t ap fè ansanm, se te bèl bagay, klèb la krake, nèg yo s on freestyle nèg yo t ap fè, e ban m fè n wè pito, ban m fè n wè. Toujou travay rap, maten, midi, swa, tankou yon nèg k ap travay mat pou l al nan bakaloreya. Revize kò l fò fè istwa Dayiti, ebyen depi w nan rap kreyòl, fò w fè istwa de Jimmy. Èske nou raple nou yon konsè ki t ap fèt sou Channmas la? E m kwè konsè sa a li te fèt 2007. Lè sa a Akon te la, Wyclef Jean, E Akon te bay yon bèl pèfòmans sou Channmas lan, kote Akon te vole nan foul la. E si m raple m, te gen yon tòg ki te pran monte kòn nan foul la. E Wyclef Jean te pale, Wyclef Jean di konsa e pou yo bay Akon mont lan, bagay sa yo, yo te bay Akon mont lan, se te bèl bagay. Nan pwogram sa tou Jimmy Yo te la, m kwè Jimmy Yo tou li te patisipe nan moun ki t ap fè pwogram nan tou. Se te yon bèl konsè li te ye. Te gen Mack Demon tou ki te la. Se te bèl konsè li te ye. Akon te byen jwe, men Jimmy Yo te kraze l plat, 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 plat. M gen videyo Akon nan, m gen videyo Akon nan kote lè Akon te vole nan foul la, men m pa gen videyo Jimmy Yo a. E ban m fè n wè videyo kote Akon te vole nan foul la, ban m fè n wè l. Petèt nou te ka gen yon ide, nou te ka raple nou de konsè sa. 50 Cent pa gangster. Se Akon ki vrè gangster, tande patnè. Men videyo a. Yo konn vole nan foul. Epi Wyclef di w konsa, se Akon ki gangster tande. 50 pa gangster. Yeah, se videyo a sa. Ok. Aprè tout sa Jimmy Yo fè nan rap kreyòl, tout, misye, Jimmy Yo se youn nan pyonye, misye se youn nan pyonye e rap kreyòl. Paske nòmalman, Jimmy Yo, misye te la, misye te la anvan Barikad Crew, misye te la anvan Rockfam, misye te la anvan kip nèg, anvan kip nèg. Jimmy Yo se yon nèg ki ansyen, ansyen nan rap kreyòl. E nòmalman, n ap bay biyografi Jimmy Yo, men si n t ap pran pale de pakou Jimmy Yo, nòmalman, m panse ke biyografi sa m ap fè la, li te ka nenpòt 2 zèdtan, 5 èdtan, menm plis menm. Tèlman Jimmy Yo li fè anpil, anpil nan rap kreyòl. Men domaj, yo kòm bliye l, paske nòmalman, sa k fè m di yo kòm bliye l, moun ki pou sonje l, sonje l. Men alabaz m ka di yo bliye Jimmy Yo. Tankou, menm jan kòmsi jan y ap pale de Katafal, jan y ap pale de Dejavoo, jan y ap pale de kit nèg ki pase nan rap kreyòl, men yo pa pale de Jimmy Yo konsa. Pandansetan, Jimmy Yo se youn nan atis ki t ap travay, ki t ap goumen pou l te fè hip hop kreyòl entènasyonal. Misye se youn nan nèg ki t ap goumen e misye se youn nan nèg ki ta pral fè hip hop kreyòl entènasyonal. Paske nòmalman, lè misye te fin rive Ozetazini, lè misye te rive Ozetazini, se la a misye ta pral sòti e premye albòm li. Sa k fè m di premye albòm, premye albòm li t ap sòti Ayiti an, li te vin rive pa sòti ankò. Nou pa konn poukisa l pa t sòti. E li te vin anonse yon lòt albòm ki ta pral sòti. Ok, albòm sa li ta pral rele Destiny. Kote albòm sa ou ta pral jwenn Degem sou li, ou ta pral jwenn Fat Joe, ou ta pral jwenn Pitbull, ou ta pral jwenn yon kip nèg sou li. Menm DJ Khaled ou t ap jwenn sou albòm sa. Pou m ban nou ti bagay, nou ka wè nan ti bout, nou ka wè nan ti bout mizik sa, kote DJ Khaled fè yon entwodiksyon, yon track, kote Jimmy Yo sou track la, ok, kite m fè nou fè yon ti tande. Sak Pase Radio Mixtape. Shout to Lucci, what's up? Free Macazo. It's DJ Khaled, AKA We The Best, AKA Dade County, stand the fuck up. Wouj nou la, ble nou la, vè nou la, nwa nou la. Jimmy Yo freestyle avèk yon pakèt atis. Lè misye rive Ozetazini, misye freestyle avèk yon pakèt atis on stage. Vrèman, misye t ap leve rap kreyòl, wi. Misye t ap leve rap kreyòl. Men domaj li pa gen tan. E ban m fè n gade ti freestyle sa k t ap fèt la. Menm ke nou pa gen videyo kote lè l te pran mikwo a, men kanmenm nou gen freestyle la kote li sou stage la avè nèg yo, li t ap jam tou. Ann gade, ann gade, menm ke e pa li menm, men ann gade kanmenm. Niggas scared of dice. I'm a monster. I put the mask on in the appearance night to catch niggas on their paradise. Shit, I leave the crime scene, and all the cops see is a paradise. You not a thug, nigga, pass the mic. 'Cause you pussy in the dickhead, you a hermaphrodite. Jimmy, oh, Monchè, misye se yon MC, se yon MC, mwen menm pèsonèlman, se yon MC m regrèt, se yon MC m regrèt. Paske nòmalman, m te wè avni rap kreyòl nan Jimmy Yo. M te wè avni rap kreyòl nan Jimmy Yo. E jiska prezan m wè avni rap kreyòl nan kèlke atis. Men, jan nèg yo ap fè l kounye an la, e li t ap bon wi, men nèg yo manke fè bagay la biznis, yo manke fè l pwofesyonèl. Ou konprann? Yo manke fè l pwofesyonèl. M pa bezwen fè pèsonalite, m pa bezwen site non nèg, men yo manke fè l pwofesyonèl kanmenm. Ok? E m pral montre nou tou kote Jimmy Yo, yon ti entèvyou l t ap fè, kote l te prezan, e Junior Reid te la, te gen yon lòt atis ki te la tou, vrèman, e misye te kreye yon fanmi avè nèg sa yo. Misye te kreye yon fanmi a nèg sa yo, e nan videyo sa m pral montre nou la, n ap wè Jimmy Yo se yon nèg vre ki t ap goumen pou l te fè rap kreyòl la pran yon lòt level. Ann gade. All right, Jimmy O, what's good? Yo, I'm fine, baby, man. Yo, I'm very glad today. Today was a good day for me. You know what I'm saying? Even though people don't know my music, they show love. They show me love, you know what I'm saying? I format it. That's my first appearance in Manhattan, New York, you know what I'm saying? But I'm feel very, very happy, you know what I'm saying? E daprè tout sa n sot wè la, m panse ke nou gen ase prèv pou n wè kiyès ki Jimmy Yo a. M panse ke nou gen ase prèv pou n konprann Jimmy Yo kiyès li ye e ke l son vrè konbatan pou rap kreyòl, ke l te yon vrè konbatan e nan rap kreyòl la. Men domaj, e 12 janvye 2010, se kote tout moun konnen, e 12 janvye 2010, se son jou Ayisyen p ap janm bliye, son jou m p ap janm bliye, son jou ki grave nan memwa tout pèp ayisyen an, e ki pran lavi anpil moun nan peyi an, e ki pran lavi anpil atis. Se konsa tou Jimmy Yo li ta pral pèdi lavi l, e 12 janvye 2010, e yo ta pral jwenn misye kraze nan machin li, e yo ta pral jwenn li kraze nan machin li aprè 3 jou, e yo ta pral jwenn li kraze nan machin li, e Pòtoprens, e kote tout fanmi l te la, CNN te vini, yo la pou montre nou tèlman misye te yon atis ki vrèman wo, CNN te la, MTV, tout te la, e yo t ap pase l nan MTV Ozetazini, tout moun t ap gad bagay la, e gon ekip moun ki te tris vrèman. Se la tou nou ta pral konnen ki pwa Jimmy Yo te genyen, ki jan li te gon level ki high. Jimmy Yo mouri a 35 lane, 35 lane, misye mouri jèn, e 35 lane, ou gen anpil bagay pou fè nan lavi w toujou ke w poko akonpli. E misye te gon anbisyon ki vrèman, ki vrèman gran, men domaj, e se lavi, nou pa ka kont sa, e li pa gentan ranpli, li pa gentan fin ranpli misyon l, m ka di sa paske, e apèn li ta pral sòti premye albòm li ki se Destiny, e jan m di nou, albòm sa li ta pral gen Fat Joe sou li, li ta pral gen The Game, li ta pral gen Eminem sou li, li ta pral gen DMX, e se lè sa, e Jimmy Yo pèdi lavi l, n ap di l rest in peace, n ap di l rest in peace, e n ap di l nou p ap janm bliye l, MC yo p ap janm bliye l, e moun ki te konnen l deja yo p ap janm bliye l, e m panse tou nou menm k ap tande biyografi sa, m panse ke nou ka konn plis de Jimmy Yo, m panse ke nou ka wè se yon MC nou regrèt, nou ka wè ki travay li t ap fè, nou ka wè tou si l te la tou kote rap kreyòl la t ap ye. Ebyen mezanmi, e se konsa m t ap ban nou biyografi Jimmy Yo, kiyès li ye. M panse ke aprè tout sa m sot di nou la, nou konprann e nou konn kiyès Jimmy Yo ye. E youn nan bagay m ap di nou tou, m ap di nou, pandan atis yo la, mezanmi, ba yo valè, ba yo love, pou se pa lè yo mouri, e pa lè sa, nou pral chache konn kiyès yo ye, nou pral wè ke men kiyès entèl te ye, se lè sa nou pral di, kèt, misye t ap travay wi, misye t ap travay, misye t ap fè yon bèl travay. Ok, ba yo valè yo, ba yo love la, yo bezwen sa. Pafwa, gen de atis nou konn wè, nou konn wè, pafwa, nou ka konn wè atis la, atis la ap tann yon moun parèt, atis la, men atis la, vini nou fon ti foto ansanm, men l pa jwenn sa, l pa jwenn love. Atis nou yo manke love, yo manke love, ba yo love la. Youn nan bagay m remake tou, atis nou yo se plis etranje ki toujou ap ba yo love la, men nou menm nou manke ba yo love. Ann fè sa e pou se pa lè yo mouri lè sa nou vle ba yo love, nou vle pale de yo. Ann pa fè sa ok, ann ba yo love la, ann ba yo respè a pandan yo vivan ok mezanmi. E se konsa m pral kite nou, map diw, map diw siw renmen travay sa map fè a, banm on like e pataje videyo a, se trè enpòtan, lap itil mwen anpil, lap ankourajem poum pote plis videyo pou nou, poum pote plis bagay pou nou sou chanèl la ok. Youn di lòt, voye lòt zanmi nou vin gade, voye lòt zanmi nou vin tande, epi vin like, kite kòmantè mwen, dim men ki atis nou ta renmen m pote biyografi l pou nou, m pale de li pou nou. Ok mezanmi, nou konn bagay la deja, se te Mister Saint Beat, e nap vini trè byento pou yon lòt biyografi, pou yon lòt videyo ankò sou chanèl la. Bye bye tout moun. Èske w te konnen? Èske w te konnen? Èske w te konnen? Èske w te konnen? Èske w te konnen?